Ok, bonjou, bonjou, jodi an se dimanch 20 avril. N ap prepare semèn trading nou. Mwen te prepare semèn sa deja. Donk m te prepare analiz sa yo deja nan yon lòt, men malchans pou mwen, donk malerezman e trè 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 byen malerezman, yo pa t pase paske aplikasyon an li te mande m pou m peye l, e alòske yo pa de haut gamme, yo pa vo sa ke yo mande a, donk mwen dezenstale lojisyèl mwen pase a lansyèn. Ok. An atandan ke mwen amelyore sèvis ke m ap ban nou an, e n ap kontinye konsa. E m panse ke nou ta sipoze ap byen tande m la, paske menm si se pa jan mwen menm mwen te espere l lan, jan ke m te travay lan, men m ap chèche yon bon lojisyèl pou m kapab kontinye ban nou sèvis. Alò nou gen yon sèl bagay pou nou fè, se kontinye abòne ansanm avèk mwen, epi mwen menm pou m kapab jwenn ankourajman pou m kontinye lage analiz chak semèn. Sètadi chak dimanch, n ap jwenn analiz konsa sou chanèl YouTube Business Lib lan. E mwen pa two aktif sou Facebook, men pa kont se pa senp neglijans, paske bagay yo anpil pou m fè, men sa pa vle di ke m lage Facebook. Mwen toujou sou Facebook. Paj Business Lib Facebook toujou disponib. Paj YouTube toujou disponib. Se nou menm ki pou fè m aktif sou tout. Donk, san pli tarde, m ap kòmanse avèk BTC USD. Donk, sa se yon analiz ke m te fè yè. Donk, yè, lè m te fè l, li potko bay cassure sa. E pa kont, n ap fè yon mizajou pou li. Men, pa avan ke nou antre nan BTC USD, an nou ale nan dola. Paske mwen toujou di nou sa, lè ou vle moute makèt lan pou trade, depi se bagay serye ou vin fè, ou pa ka pa gade dola. Paske dola li menm, li pou bokou sou makèt Forex la. Ok, ann ale. Pa egzanp, nou genyen dola k ap chite lontan sa. Donk, kondisyon yo vrèman reyini pou li ale a la bès. Men pa kont, an nou gade sou 4 è kòman sa ye. Ok. Si n ap gade dola, nou ka wè yon potansyèl epòl tèt epòl ki plase la. E lè nou gade zòn de pri sa a, zòn de pri an li gen yon cassure ladan l. E ann gade enpòtans cassure lan. Pa kont, nou wè la, achtè yo vle pran men yo. Dakò? Yo vle pran men yo. N ap wè la, achtè yo vle pran men yo. Men sa pa anpeche ke nou toujou kenbe tandans besyè pou dola. E si se tandans besyè pou dola, se kisa k ap pase sou makèt la pou tout pè de deviz ki genyen dola nan yo. Donk, si dola li menm l ap desann, pè de deviz la, depi li genyen dola ki plase avan, nou gentan konnen se chite y ap chite menm jan ansanm avèk dola pou kont li. Men pa kont, si yo plase aprè, ou gentan konnen se moute y ap moute menm jan avèk euro USD. Vwala, se moute y ap moute menm jan avèk euro USD. E si ou gade dola avèk euro USD, w ap wè youn se envès lòt. Donk, se sa ki rele korelasyon negatif. Vwala. Ok, men se pa sa nou te vin fè. An nou kontanple ansanm de pè de deviz sa yo. Donk, pè de deviz yo, gen anpil moun ki di m poukisa mwen genyen plizyè pè de deviz an menm tan, poukisa mwen fè analiz plizyè pè de deviz. Premyèman, pa bliye ke mwen menm mwen se yon opòtinis. Se kote bagay lan bèl lan, se la ke mwen ye. Mwen pa atache m ansanm avèk yon pè de deviz, kòm de gad sa, tout eksprè. Ok? Mwen tout kote. Depi kote an li gen yon bèl analiz, ebyen, mwen la. E dezyèm rezon, se paske mwen menm mwen genyen plizyè kont trading. Mwen depoze kòb mwen nan plizyè broker. Mwen nan VT Market e ensi ke mwen nan OctaFX ke mwen menm mwen trè byento m gen pou m kite l. Paske OctaFX li pa anrejistre, li pa ranpli nòm gouvènman, kòman m te ka di sa, li pa ranpli nòm gouvènman kote ke li menm li baze l lan. Ok, ann ale. An nou di li pa anrejistre tou kou. Ok. Se diferant rezon sa yo ki fè mwen menm, an swa, mwen adapte m ansanm avèk plizyè broker. Yon fason, premyèman, pou m pa pèdi kòb mwen, lè ou livre kòb ou nan yon sèl broker, sa ka rive yon maten, ou wè broker lan, li pa elijib pou peyi kote ke ou ye an. E dezyèm bagay ankò, lè m ap pran yon pozisyon sou yon paire de devises, e paire de devises sa ke m pran pozisyon an, pa fòseman pou li pase. Pa bliye analiz, jan nou wè non l lan analiz, se lòske n ap chache gen rezon sou yon bagay. Men se pa fòseman sa li ye. Ok? Donk si n ap fè analiz, sa ka rive analiz lan pase, men sa ka rive analiz lan pa pase tou. Pa kont, mwen menm antanke yon pwofesyonèl, si mwen fè analiz sou lò mwen depoze sou yon broker, mwen fè analiz sou euro GBP mwen depoze sou yon lòt broker, ebyen zanmi m, m garanti w sa tout analiz mwen yo p ap echwe. Paske mwen menm mwen se yon pwofesyonèl. Donk, ki diferan de yon moun ki sou yon sèl broker, ou w ap blende yon sèl broker avèk yon pakèt analiz, ebyen la li vin pa bon pou ou. Men lè w gen plizyè broker, ou ka trade 2 analiz diferan sou chak broker. La ou p ap mouri sou market la menm jan ansanm avèk yon pakèt trader ap plede mouri. Jodi a ou wè yo, demen ou pa wè yo. Jodi a ou wè yo, demen ou pa wè yo. Chak lè account yo boule, yo poze, apre sa yo retounen. Donk mwen menm, mwen pa fè pati. Ok, n ap kontinye. N ap fè yon ti eskize m pou yon ti tan, silvouplè. Ok. N ap pati rapidman. N ap pati rapidman ansanm avèk premye analiz nou an ki se dola. Donk, ban m kòmanse pa BTC dabò. Eskize m, se pa t dola m t ap di lò. Men pa kont, ban m kòmanse pa BTC USD. Ban m kòmanse pa BTC USD an 15 minit. Alò la, nou kapab wè BTC USD, li prezante nou yon triyang simetrik, e triyang simetrik sa li sibi yon cassure. E nan cassure sa, se kisa li fè nou santi? Li fè nou konnen, li fè nou santi ke li gen pou l pati a la bès. Men pa kont, tout kondisyon yo poko reyini pou li pati a la bès. Byenke, kondisyon ki pi enpòtan li reyini ki se teyori de do. Sètadi, lè makèt la li te gen yon tandans byen espesifik, epi li chanje tandans. Donk, kisa k fè nou ka di li chanje tandans? Se paske nou te genyen pwen pli wo sa yo, ok, pli wo ke le presedan. Men pa kont, la li vin fòme yon, donk sa vle di se premye e pi enpòtan kondisyon ki reyini pou l pati a la bès. Men sa pa, pandan m di li pi enpòtan, li pa sifi. E rezon k fè m di li pa sifi, pa bliye ke nou genyen yon zone de prix. Donk sa k fè zone de prix sa a mwen menm mwen konsidere se paske li atake l plizyè fwa. Donk nou wè li genyen plizyè enpak sou li. E èske nou ka di li prale nòmalman, li prale a la bès? Nou poko konnen. Men pa kont, li ban nou premye pa a. Premye pa a, li ban nou, li fè nou siy ke l ap besye trè byento. Ok. Dezyèm bagay nou sipoze chache konnen, nou sipoze chache konnen tou, n ap di konsa ke la gen yon zòn, n ap wè la gen yon zòn, se zòn sa li al chache. Sa ka rive, li al chache zòn sa epi li remoute. Oubyen tou, sa ka rive, li al chache zòn sa, li moute, li frape sou sipò oblik sa, epi li tou eksploze a la bès. Donk, se analiz n ap fè jiska prezan. Men pa kont, youn nan bagay ki atire atansyon m, lè mwen pran BTC USD, mwen janbe nan 4 è, lè m pran BTC USD, mwen janbe an 4 è, se kisa mwen jwenn? Mwen jwenn li kontrè ansanm avèk yon tandans, kòm te ka di sa, yon tandans bullish. Ok, ann ale. Ann gade la. N ap wè la, sou 4 è lan li menm, nou genyen kòmsi pli wo k ap vin pli ba. Wè li? Nou genyen pli wo, pli ba, pli ba ke presedan, pli ba ke presedan, pli ba ke presedan, pli ba ke presedan. Sètadi, la, nou gen yon konfimasyon, nou gen yon konfimasyon besyè, aparamman. Men pa kont, lè nou pran liy de tandans nou, pou nou gen kontwòl bagay lan pi pre, pou nou wè sa k gen nan lòj. La a li vin ban nou yon konfimasyon osyè. Èske nou la? Sa vle di nou jwenn plizyè kontradiksyon nan sèlman analiz sa a. Se rete gade, paske ti kasye li ban nou nan 15 minit lan, li pa vrèman di nou ke se besyè li prale. An nou byen gade, wè. N ap wè nou plis jwenn konfimasyon osyè ke besyè. Mwen espere ke nou konprann. Vwala. La a n ap wè gen yon sòt de range, ou di mwens konsolidasyon ki fòme la. Nou wè yon sòt de konsolidasyon, e konsolidasyon sa a se li menm ki gen tandans kontinye konsolide. E pa kont, n ap wè mwayèn mobil lan li toujou sitiye sou la zone de prix. Donk, mwen espere ke nou teni kont de tout sa ke mwen menm mwen pale la yo. Paske se semèn trading e makèt lan l ap ouvri pita a 6 è. Konsèy mwen pou nou, menm kote li ouvri an, piga nou kouri rantre sou makèt la, kite makèt la respire, epi lendi an palan de demen si Dye vle n ap wè si n ap ka rantre sou makèt la. Menm si nou ta jwenn yon konfimasyon, m pa konseye paske kòm dabitid makèt lan li toujou gen tandans likide dabò, makèt lan toujou gen tandans manipile. Ok. Ok, m kwè nou klè kounye a. Sa vle di nou jwenn plis osye ke besye. Sètadi, an 15 minit, n ap toujou kenbe pozisyon nou li. Si l pa ban nou sa n ap tann nan, nou p ap trade li. Byen ke jiskaprezan, nou wè li envalide estrikti e sipò oblik sa a. N ap wè envalidasyon an, men pa kont, konsolidasyon an, li toujou valide. Donk, nou kite BTC e nan lis siveyans. Ann ale pou NZD CHF. NZD CHF, donk sa se nan lòt videyo ke mwen t ap, bon m byen kontan ke mwen refè l paske nan BTC USD li ban nou yon ti mizajou ki pa nan videyo ke m te fè premye fwa a, paske li potko gen pati sa. Donk nou gen NZD CHF an 15 minit. Donk NZD CHF, si nou byen gade, ban m retire sa. NZD CHF, n ap wè li genyen yon sòt de, n ap tann li osye, ok, n ap tann li osye, epi l ap ban nou, li posib, ou di mwens li pwobab pou li ban nou yon ti konsolidasyon la, apre sa pou l ban nou yon kasur, e nou menm kisa n ap tann? N ap tann yon bèl grenn bouji osyè, n ap tann yon bèl grenn bouji osyè. Lè m di bèl grenn bouji osyè, mwen vle pale de yon bouji ki genyen yon bèl volim. Si bouji an li fin ba w yon bèl volim epi li kite yon mèch, yon bèl mèch, pa pran l. Pa pran l. Fòk bouji an plen. Se yon bouji osyè plen ke n ap tann sou zòn, anlè zòn de pri sa. L ap ban nou kasye avèk bèl bouji an. Nou menm, si nou vle, nou ka pran l, men si nou pa vle tou, nou p ap pran l. Nou ka jis tann pou l bak. E yon lòt bagay ankò, li t ap pi bon, li t ap pi bon, ban m ouvri sa m pral di nou an pou m fè nou yon bagay. Li t ap pi bon e li t ap preferab pou yon moun, lè l ap pran pozisyon, pou li veye jan pou l pran pozisyon an. Tankou n ap gade, n ap wè la a, nou gen yon bèl grenn bouji osyè, li pa valide. La nou gen yon bouji, nou wè li kite yon bèl mèch, li pa fin valide. Sa k t ap valide an se sa. Nou wè l? Sa k t ap valide an se sa. Sa vle di, nou fè egzijans yon bèl grenn bouji la. Si l pa ban nou bèl grenn bouji an, piga nou pran l. Paske depi n al pran l, sa ka rive nou fini an stop loss. Paske n ap wè li rive nan limit sa deja. Yon limit ki vrèman danjre. Ok, yon limit ki vrèman danjre. Li rive nan limit sa deja epi makèt lan retounen. Men pa kont, n ap tann yon bèl grenn bouji k ap konfime nou ke l ap moute epi pou nou pran l. Donk, sa vle di dezyèm opòtinite nou genyen se NZD CHF pou semèn nan trading nou. Twazyèm opòtinite se GBP CAD. Ban m sonje di nou yon bagay avan ke m bliye. Tout, e, piga nou trade. Piga nou trade plizyè, e, kòm te ka di sa, piga nou trade plizyè paire de deviz ki genyen menm suffix oubyen prefix. Sètadi, m genyen GBP CAD, m genyen GBP AUD, m genyen Euro GBP. Donk, lè nou pran GBP sa yo, si w ap pran yon trade, w ap pran yon trade nan youn nan GBP sa yo epi yon lòt trade nan yon lòt. Poukisa? Se paske GBP sa yo, yo gen tandans fè menm mouvman. Yo gen tandans fè menm mouvman, vwa menm korele. Ok, nan bon tèm pwofesyonèl lan. Yo gen tandans fè menm mouvman. Tankou, si pa egzanp, GBP CAD li osye, ebyen, pratikman sa li menm l ap osye. E si pa egzanp, w ap pati an stop loss nan youn, w ap pati an stop loss nan tout. E pa mande Bondye, ou pa t verifye sistèm korelasyon an, kisa w fè, ou rantre, yo negatif, ebyen ou menm ou pran tou lè de menm sans. Ebyen, m garanti w sa gason m, w ap kriye. Nan domèn sa yo, swa ou genyen gwo oubyen ou pèdi gwo. E sa k fè mwen pa janm konseye yon moun trade menm aktif. Pou di bon, m ap pran 2 pozisyon nan 2 paire de devises diferan, m pran GBP AUD, m pran GBP CAD. Donk se kòmsi se menm non w te pran. Depi w pèdi nan yonn, w ap pèdi nan lòt la. E sa k fè, menm si nou wè mwen ban nou 3 sa yo, n ap chwazi yonn. Ann ale. GBP CAD. Ok, nan GBP CAD, donk, n ap wè mwen trase l avèk amou, m pran san m pou m trase l. E li gen gwo enpilsyon tou. Donk, lè yo konsa, yo fasil, fasil mete moun deyò. M di nou sa. Men nou menm se kisa n ap fè? Nou sipoze toujou verifye. Donk, pa bliye nou an 15 minit. E 15 minit sa li menm, li mande pou chita devan laptop la. Se pa menm jan avèk swing, pou w leve, pou w vire, pou w fè sa w vle, non. Lè w fè daily, daily an, ou sipoze chita devan machin ou. Yon fason pou w ka siveye l. Ok, n ap wè, m vrèman, m vrèman, m vrèman renmen analiz sa. N ap wè nan pati sa yo, n ap wè li kite anpil mèch, e mèch sa yo, se di yo di w konsa ke achtè yo, yo pral pran men yo. Achtè yo pral pran men yo, ebyen, gen plis chans pou makèt lan li pati a la hausse. Men pa kont, pa etone w si w wè makèt lan kon l ouvri, ou wè makèt lan li kase zone de prix lan, paske lè makèt lan fèk ouvri, li toujou gen tandans manipile. Dakò? Men pa kont, toujou kenbe menm pozisyon yo, l ap kase zone de prix an, l ap ba w bèl bouji osyè, epi ou menm ou rantre. Men konsa tou, ou ka tann pou l bak, konsa tou si w vle ou ka pa tann. Sa pral depan de fon, jan ou menm ou vle riske kòb ou. Ann ale nan GB, m p ap twò rete paske pa twò gen bagay pou moun di. E fòk nou teni kont de zòn sa yo ki rapwoche de chif won e nou genyen yon target, fòk nou veye sa yo. Donk, se pa fòmasyon m ap fè, e sa fè m p ap pran san m pou m eksplike nou. Se videyo sa yo plis dedye a moun ki konn trade deja. Ann ale, GBP AUD. GBP AUD. Lè nou pran GBP AUD, n ap wè se menm bagay la, n ap wè yon double bottom, n ap wè yon zòn. Ann ale. Ok, n ap wè la yon zòn ki respekte, yon zòn orizontal ki respekte. Zòn sa respekte, ban m fè ti monte sa pi wo. Ok, n ap wè yon zòn ki plizoumwen respekte. E la n ap wè yon double bottom. Ok, yon double bottom, ban m trase l pou nou. N ap wè yon double bottom la konsa. Ok. Ya, n ap wè yon double bottom la. E n ap wè yon cassure ki fèt la. E zòn nan nou menm n ap tann li nan pati sa. Zòn de pri an n ap tann li la. E li posib. Li gen de bagay li ka fè. Premye pwobabilite an, li ka desann, l al chache zòn orizontal, sipò orizontal sa, l al chache l, epi apre sa, li moute nan zòn de pri an, li bon pou ti pullback, epi li kase pèse moute. E dezyèm opòtinite an, ou di mwen se dezyèm pwobabilite an, li ka moute, l al chache zòn de pri sa, li desann, l al jwenn rezistans oblik sa, apre sa, li moute. Donk, sa yo se de pwobabilite ke nou lese. E tout pandan l ap fè mouvman sa yo, pa enkyete w de mwayèn mobil lan. Mwayèn mobil lan lè sa a, pandan l ap fè tout mouvman sa yo, mwayèn mobil lan li ka pase, l al tonbe anba zòn de pri an. Donk, m swete nou konsidere l, nou konsidere l e m vrèman renmen analiz GBP AUD sa a. E se si Dieu veut, men pa kont, e o pli ta nou ka pran l mardi si Dieu veut. Nou gen Euro GBP. Nou gen Euro GBP. Euro GBP. Nou gen Euro GBP ki prezante nou yon epol tèt epol. Right? Li prezante nou e pa bliye sa m te di nou. M te di nou konsa ke piga nou trade menm piga nou trade menm yon paire de devises ki gen menm suffix oubyen menm prefix. Donk ann ale. Lè m te nan GBP AUD, n ap wè GBP AUD kisa l te gen, li te a l'achat, pa vre? Paske GBP li plase devan. Men pa kont, men piske GBP plase dèyè, ebyen, li sa a la vente. Donk, si ou menm w ap pran yon pozisyon, ou di bon, kòm nan sa li a l'achat e pwobabilite an li elve, ebyen, m ap pran lòt la a la vente. Wi, li t ap vrèman bèl, li t ap vrèman bèl. Men pa bliye tou, si pozisyon an li di konsa l ap vire kont ou menm, ebyen, zanmi m, ou pral lèd anpil. Ou pral lèd anpil. Sa ka rive, e sa ka rive ou genyen, sa ka rive ou pèdi. Men w ap genyen gwo, w ap pèdi gwo. Se nan konsa kont anpil moun konn boule. Lè y ap riske gwo. Donk, m pa di w pa pran, m pa di w pran. Donk, mwen jis mete analiz yo, mwen fè travay pa m nan. Ok, n ale, nou tonbe nan lò. Lò li menm ki pa sispann moute, lò pa sispann moute, pa bliye ke dola li menm li pa sispann plonje tou. Donk, nou gen yon pou lò an 15 minit. Nou gen yon bèl ti pozisyon pou lò an 15 minit. Ban m retire sa. Paske market la p ap monte dwat konsa tou. Wi, nou gen analiz lò an 15 minit. Vwala, yon epol tèt epol envèse. E nou gen take profit nou, nou gen liy rezistans oblik nou, epi nou gen yon zòn de pri la. Menm si nou wè nou pa byen wè l, li la. Sa tou, li la, ban m fon ti fonse sa tou piti pou nou, se li ki merite fon ti fonse. Ok, ya. Ok, nou gen zòn de pri sa, ok, zòn de pri sa, otomatikman nou jwenn yon cassure, yon pullback, epi nou pati a la hausse. Donk, se trè bèl opòtinite ke mwen te pote pou nou. Pa bliye, pa bliye abòne nou ansanm avèk chanèl Business Libre. M ap pote pi bèl pwodui pou nou. Mwen gen pou m fè fòmasyon pou nou, mwen gen pou m fè yon pakèt bagay pou nou. Men pa kont, mwen jis bezwen yon kominote k ap bati. Otomatikman mwen ap bati, m ap kòmanse grese ponyèt mwen, m ap kòmanse touse manch chemiz mwen pou m kòmanse ban nou yon fòmasyon gratis. E gen yon fòmasyon gratis k ap vini e gen yon fòmasyon li p ap gratis. M garanti nou sa, li p ap gratis. Donk, se nou menm ki pral konnen kiyès n ap pran. Men pa kont, diferans k ap genyen, menm sa w wè m ap pale la yo, se yo menm ki pral pale nan fòmasyon ki p ap gratis la. Pa kont, ap gon ti bagay anplis, kisa l ap ye, ki se asistans mwen. M ap bay asistans mwen a 100% nan fòmasyon an. Moun ki patisipe nan fòmasyon yo, m ap ba yo asistans mwen 100%. Men pa kont, sou YouTube lan, yon moun ki ase entèlijan, li ka moute sou YouTube, epi li swiv tout videyo m yo, li gade yo, li pran analiz mwen yo, li mete yo an pratik, l ap fè kòb menm jan ansanm avèk moun ki asiste nan fòmasyon m nan. Donk, se te mwen menm ki, se te mwen menm Junior CEO ki t ap pale ansanm avèk nou. Tchaw, n ap wè dimanch pwochen nan yon lòt randevou similè.